Bonjou klas, m se nouvo pwofesè lang peyi Kenya a. Toutfwa w ta lèd, nèg yo ta kwaze w lannuit. Si w ap di konsa, se lèd m lèd, m pa bandi. W ap di, Ni mbaya mimi, ni mbaya lakini mimi sio jambazi. Si toutfwa ou t ap sòti nan yon pwogram vè 2 zè di maten, ou ta kwaze nèg yo, w ap di yo, m pa bandi, nan yon pwogram m sòti. W ap di yo, Mimi si jambazi, niko nje ya pwogram. Kòm m konnen Copa America se lannuit li fèt, si toutfwa ou t ap sòti nan yon ti match vè 11 è minui, epi nèg yo ta kwaze w, w ap di, yon ti match m sot gade wi, w ap di, Nilita Zama Mechi Kidogo tu nje. Kòm m konnen, nou menm Ayisyen nou renmen ti fritay nou anpil, si toutfwa l ta lannuit, n ap rive pran yon ti fritay, nèg yo ta kwaze nou, yo ta di se bandi nou ye. N ap di, m pa bandi non souple, yon ti fritay m sot dèyè devan. Nan lang pa yo a, n ap di, Mimi sio jambazi, tafadali, nipe fritay, kidogo, kutoka nyuma na mbele. Pou medam ki ta renmen gen yon blan kenyen nan vi nou, tankou nèg sa yo. Si pa egzanp nou ta anvi fè yon ti pale a nèg yo, amour se upendo, bebe se mtoto, je t'aime se nakupenda. Aya si w ap di youn nan nèg sa yo je t'aime, w ap di yo nakupenda. Si w ap di youn tu es beau kòm misye, se wewe ni mrembo. Si w ap di tankou misye mon prince, w ap di l mkuu wangu.